Ou wè 2 kòmandan ki lòt bò yo? Ti wouj la di m ke l renmen w. Li renmen m? Egzakteman. Mwen menm wi. Ah wi, ou menm menm. Manzè pran tiz wi. Oh! M sot pase kote yo a la, m ap gade yo, m pa menm pran sant yo menm. M santi misye ap byen pase, nèg. Ah, jan m wè ti dam nan ap gade w la la. Ranje, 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 ranje rad ou monchè, ranje rad ou. Osi biza ke sa ka parèt, pa gen desanm nan mwa sa ankò non. Kòman fè pa gen desanm nan mwa? Nan ane a oubyen nan mwa a? Monchè, pou m byen di w, desanm nan tonbe nan move mwa. E fèt Nwèl la, yo voye l pou janvye mete. Ay pa gen okenn moun ki nan fèt Nwèl ane sa. E pa fèt Nwèl pa m nan yo voye pou janvye a, zanmi. An baby, ou anvi fete pou mwa desanm nan fèt Nwèl? Oh, kòman moun pa fete alò? Ou nan desanm la? E fèt fen dane l ye wi. E nou, ou nan desanm la? Wi. Monchè, pa ka nan desanm Big B, yo voye desanm nan pou mwa janvye. Sa vle di fèt Nwèl la, yo anvwaye l pou lòt mwa Big B. Kòman sa yo voye l pou mwa janvye a? Big B, pou jan sitiyasyon sa ye la brother. Wè, gon epòk se ti kremas ki t ap frape, ti Adonal ki te nan tout kwen. Pa gen bagay sa ankò non men tradisyon sa yo ekspire an vwa disparisyon wi. Bon m di an vwa disparisyon. An vwa disparisyon menn. Ou serye? Big B, yo. Ou wè sa m wè a menn? Manzè klere wi menn. Matcho boul nèg bi, e pa bagay ki fèt fasil non menn, gade yon zanj. E pa nenpòt ti fanm non, waw. Nèg bi, konn sa k tiye m nan ti pitit sa menn, e pa premye fwa m wè l non nèg bi. Oh, ou konn wè l deja? M wè l plizyè fwa, fanm sa m tèlman renmen l, pa koyensidans genlè se lanati k ap goumen mete m anfas li tanzantan pou m ka gade l. Non. Jodi a fò m rive sou li. Kòman sa w ap rive sou li a? Nèg bi, fò m rive sou li, fò m rive sou li pou m bon. Non monchè, ban m al pale a manzè monchè. Poukisa? Ou pral pale pou mwen? Kòman m pral pale pou ou? M pral pale pou tèt mwen. Ki pase la menn? Ki lwa enbesilite sa k moute w la menn? Bon m di w m renmen l ou pral pale pou tèt ou menn. Sa k di w m pa t renmen l anvan? Yo brother jere ma ou tande papa sa e grenn pa m li ye menn. Kite m pral pale pou ou papa. Bon m di w menn. Epi al fè sa pou mwen, m konn jere sa pou ou menn. Zanmi. Kal jere sa menn. Nèg bi tèlman renmen ti pitit sa brother. M dòmi m reve l wi menn. Shit menn, kot sa misye pa ka jere mwen la menn. Oh Pè Noël. Pè Noël oswa Ton Noël, mwen misye pa gen bab blan. Sa genlè e Tonton Noël. M ba l ou zanmi. Anfòm? Anfòm. Ou fè yon long pakou wi Pôle Nord wi, m wè w isi a la. Pè Noël ap manje bonbon. Li te chaje. Pandan nou di Pè Noël la la m wè misye la an Pè Noël vre. Misye ap tou ban nou kado nou bezwen an wi. Wi l ap tou ban nou kado Nwèl nou la. Monchè Pè Noël, pou m byen di w, e pa bagay ki fèt fasil. Sa vle di la, gon ti bagay ke m konvwate. Pandan tout lane m te yon ti gason janti. Lè moun sa gad lòt bò a Pè Noël. Ou konn kòmandan yon sèvis nou ye, li pa de fason de dwa pou m al met pawòl. Ou konn sa w pral fè mwen? Èske w jènjan Pè Noël? Anpil. Lè w di anpil la, anpil wi. Anpil. Men sa w pral fè mwen. Ou pral rive kot fanm sa la. M pa voye w koze non. M voye w al vann mwen tankou piblisite, yon spot. Ou pral di fanm nan kòmandan sa k poste bò pye bwa sa la, k ap gade l la, li fini l pran tiz nan li. E lè w fin di l fini l pran tiz nan li, w ap vann mwen, w ap di m kalite, w pale ti gason. E sesi, nou saj, nou cool, epi nou menm avèk yon ajan de lòd brother. Nou se bèl chèf. Bèl chèf. Kiyès ki pa ta renmen yon chèf? M pa voye w koze non, men al di l sa yo pou mwen brother. Atansyon. Si m koze pou nou, nou pa nan kado ankò non. Oh, misye k pa nan kado, bon ou pa pral koze pou mwen non. M pap ba n kado. Ou menm ou ka gen kado, men. Enben ok Pè Noël, wa ban m sa kòm kado. Al jere gason. E, epi gade, nèg rèd, byen jere m. Zanmi, m ba w sa, apre sa, lòt yo m pap kite yo pou ou non. Gon dyèl fanm ou toujou vle leve avè m zanmi. Pa ba m sa pou m nèg bi, kite m swiv evènman yo. Salut. Bonsoir. Non pa m se Pè Noël. Kòm ou ka remake. Ok. Èske ou ka akòde m yon minit pou m di yon bagay, silvouplè? Wi. Ou wè de kòmandan ki lòt bò yo? Ti wouj la di m ke l renmen w. Li renmen m? Egzakteman. Mwen menm wi. Ah wi, ou menm menm. Jan m ap gade yo la a, tou sexy a. Epi tou, moun sa yo pa janm serye nan vi yo non. Ah bon? Bon, de tout fason, ou son trè bèl. Menm pou yon segond yo pa serye non. Epi mwen, m renmen nèg santi bon. Manzè pran tiz wi. Oh! M sot pase kote yo a la, m ap gade yo, m pa menm pran sant yo menm. Tèt chaje. Bon, e, bon, m pa kont ou, si w di yo pa serye, yo pa serye vre. Yo kochon, yo awogan, e kòm m te ka di ankò, yo malelve, epi yo renmen fanm, epi yo toujou ap pwopòz yo stile poutan se mawozo yo. M santi misye ap byen pase nèg. Ah jan m wè ti dam nan ap gade w la la. Ranje, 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 ranje rad ou monchè, ranje rad ou. Monchè, misye genlè rive nan faz l ap byen vann mwen la, bwòdè. Ah, wè, bagay yo nòmal, monchè. Yo ta gen tout fanm. Ah. Mwens mwen menm. Manzè te renmen m deja. Antouka, antouka, mwen menm, se mesaj ou te ban m fè pase, m fè l pase. Men, si fò ta gen pou chwazi ant yo menm avè m, kòm ou di ou pa renmen gason seksi, mwen menm, m ale. Ah bon? Ou tou vini pou ou tou? Yon bèl fanm ou ye. Bèl Nwèl pa ka renmen li menm. Jan m ap gade w la. Men gwosè vant ou. Wa di se yon moun ki ansent. Ou pa menm ansent menm, yon moun ki gwo vant. Ou pa prèske akouche jan m wè la. La w ap manke Pè Nwèl dega pou m Pè Nwèl di w gen gwo vant. M di w verite. De tout fason, se te yon mesaj ou te ban m fè pase. M vin fè l pase. Epi jis avan tou wè, gade, gade. Ou wè, wè la la. Ah, n ap byen pase, n ap byen pase, monchè. Ou wè bèl chèf move, monchè. Ou va di se yon bale ki gen yon valè ponyen pwa sou tèt li. Al di yo mesaj ou a pa pase. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Kòm e sa m te vin fè, m fè l. Jwèt Nwèl. Men misye ap vini, men misye ap vini. Wi. Misye byen pase. E mwen, misye ap souri, mwen. Tout bagay kòrèk. Tout bagay kòrèk, Pè Nwèl. Sa k gen menm? Nou tou bon depi anlè. Gòl. Ou tou bon depi anlè. Va pa ka retire sa. Anyen, menm va pa ka fè anyen pou li. Pale mwen de sa, gason. Alèz. Sa l di w menm? Bon, li di ke li renmen w paske w bo gason. Sa byen kanpe, w gen stil, ou nan gou l. Ou byen vann mwen. Byen vann ou alèz. E se si, ou pa pran nimewo a? Li di m pa bezwen pran nimewo l paske li toujou sou plas sa la. A nenpòt kèl moman n pase, n ap jwenn li pou pale avè l. Ou frape fò monchè. E apre sa ankò, pa bezwen fè kè m kontan. M prèske fin alèz. Di m yon dènye bagay li di m ki konfime m brother. Dènye bagay li di m nan, li di l plis renmen w toujou paske w konn fè zanmi. Ou zanmi avèk yon bo gason. M zanmi ak kiyès la? Yon bo gason. Kiyès ki bo gason? Lòt ti kòmandan an. Oh, misye voye kaka met bi. Misye voye kaka. Non, non baz, misye pa sou de emisyon men. Kenbe m, kenbe m, kiyès ki bo gason an? Oh! Oh! Bon m konnen m pa bo gason epi misye ap di m bo, manzè di m bo gason. Se sa l di. E pa mwen k sou bay? Non.